Youn ta sipoze fèt an fevriye tou. Talè, toujou pou Kris la? Menm pwogram nan. Men ni fout. Nan menm kote a. Nan Royal, kòman ki, kote l ap jwe ankò se Royal. Royal Haitian, Fontamara. Royal Haitian, Fontamara. Bò lanmè. Yeah. Se, koute, ban m di w an klè. Talè ou te di m konsa ou ka poze kesyon, yon bagay ki trè senp m ap di kominote a tou. Arly gen 99 pousan inosan nan sa k ap fèt la. Bon, ou konprann sa? Mwen pa melanje non Arly nan sa k ap fèt la. Ou konprann? Mwen menm m fè analiz la, m konnen l, li inosan. E Zagalo li menm tou, li gen dwa inosan, e menm lè l pa t inosan, l pa ka di Krisla, nou konn sa deja. 400 mawozo ta rele w pou vin jwe, e Ti Lapli rele w, mesye sa rele w. Nan moman n ap pale la Ayiti, se swa w di m ba Ayiti vag pou 1 an, 2 zan, 3 zan, oubyen m fè l. Nou Mwen menm m ap pale avè w la, ke sa moun yo pral di la, m ap di sa klè. M gentan deside, m di ok, bon m pa pral Ayiti. Men si w di w pral Ayiti, ou pral dis, ou pral dat, nèg sa yo pale avè w, ou pa asepte, bon pa gen moun ki ka fè anyen pou ou. Ou oblije asepte. Alon tenten mesye. A men peyi sa pa gen leta. A men peyi sa pa gen leta. A ou konn peyi a monchè. A monchè. Peyi a pa gen leta. A monchè. Pou m di w jodi a, sa vle di Krisla li menm rele Zakalo, ke se li menm e pa li menm. Se yon sèl bagay Zakalo gen pou l fè wi, nan ki klèb m pral jwe? Lè l fin di nan ki klèb m pral jwe, epi l tcheke son pou djaz la al jwe. Pa gen anyen Krisla ka fè epi tou l di di Arly, gad kalandriye w, w ap jwe tèl kote tèl lè. Arly pa konn anyen nan sa k ap fèt la menm. Sa vle di, sa Krisla di, se yon Kris ki pale, se wi chèf. Men se pa sèl Krisla monchè, Ti Lapli 410 ki sa, talè, kòmsi w vle di m, aprè Krisla la, si Ti Lapli vle Nu Look vin jwe, bon, e pa, nou pa, ann pa mete Nu Look, ann di nenpòt djaz la. Nenpòt. Ann pa di sèlman Nu Look. Enposib te jwe tou, bon gen lòt djaz toujou. E pa sèl Arly non. Men kounya, anvan nou ouvè liy yo, anvan nou ouvè liy yo pou moun yo. Anvan ouvè liy, anvan ouvè liy, m ba di yon lòt pawòl. E m te di sa, pandan tout djaz t ap jwe online, e tout lòt animatè, djaz yo t ap voye moute, e se sa k fèt jodi a, m ba nou pawòl klè. Si nèg yo pa frennen sa k ap fèt la, m sorry pou yo, pwomotè gen pou pa ka fè pwogram ankò, paske se nèg sa yo k pral fè pwogram nèt. W ap byen pale, w ap byen pale la wi. Si nèg yo pa fè yon fason avèk sa, jodi a m pral di w klè. Pwomotè pap ka fè pwogram, m pral di w pawòl klè, paske pwomotè pap gen kòb. Gade, One, DJ One, One banm di w yon ti bagay talè. Èske w reyalize w ap pale a tout po a, tout ma a, tout grenn la a? Mistè Wazè, e nan, ou wè nan ki cho m ye la a? Anben, leve pye w, gade ka pase. Men pye w ap trennen atè, leve pye w, gade ka pase. Gade kò, leve pye w, leve pye w, leve pye w. Sa w di m la, sela vle di gon lè k pral rive, yon gwo, gade, brother, ou pa yon pwofèt de malè, men se yon gwo bagay ou di la a, papa. Ah maestro, banm di w an klè, ann pran egzanp klè. On pwomotè jodi a pral panse pou l mete 7, 8 mil dola, izo bay, ou se yon pwomotè, pou jwenn 7, 8 mil dola, ou pral travay, ou pral panse avèk moun k ap vini. Men, si w di, ou gentan konnen deja nèg sa yo, ou di yo se kidnapè, yo gen kòb nan men yo. Nèg sa yo ap mete kòb deyò pou fè djaz la jwe pou bay plezi bò lakay yo, ou pa ka di non. Gèt. Jodi a ou poze yon pwomotè pral bay 10 mil dola, nèg sa yo pap gen pwoblèm paske si yo gen kòb la nan men yo vre pou fè l. Jodi a Izo, Izo, Izo di l bezwen yon djaz, Izo di l bezwen fè yon pwogram, ou panse gen nèg ki ka di non, enben ou pap pase Bisantnè pou al jwe. Bon bon, si djaz yo di non yo pa pral jwe, wè Okay, New Moving Kafou, Jakmèl, ou pap pase, nèg yo pap kite w pase. Gwo koze Pa vle okenn moun vin voye moute, di Ali di sa li dat, fò n konn koutim peyi nou, n konn nan ki peyi n ap viv. Jodi a m ap di w, m ap di w lòt pawòl toujou, fò moun yo konprann, sa w pral di m pran chwa, e pa chwa m pran, sa w di sa m pral di a, fò moun yo fè anpil atansyon pou yo pa detwi yon moun avèk bouch yo. Paske jodi a, lè w di Ali Larivière, ou pa di nenpòt ki. Lè w di Richie, ou pa di nenpòt ki nan kominote pa nou an. Ou konprann sa? Toutalè, toutalè, toutalè Wazè. Wazè, toutalè. Lè yon nèg deyò peyi Dayiti, w al lekòl ou bon travay, lè w ap pale de kilti pa w fò w site non nèg sa yo. Lè yon zanmi al klike sou YouTube oubyen nenpòt kote, li wè w mete Ali Larivière ou gon bandi dèyè l, gon bagay dèyè l, ou kraze moun sa a. Ou kraze kominote pa nou an tou. Fò n jere sa. E talè toujou m pral di w, ke manadjè Ali a tout Ali tou jere sa a tou li menm. Ok. Jere kisa? Jere jan de pwogram sa yo. Make sure lè ap. Men ou fèk sot di yo pa ka jere l, kòman yo pral jere l la Ron? Tande sa m ap di w la jodi a la, pou yo jere l, ok, pou yo jere l m pral di w klè, mwen menm m se m bouk Kenny, right, m se manadjè Kenny. Jodi a, anvan Kenny al fè yon pwogram, m gon ekip bagay m tcheke. Ou wè sa m di w? An pran egzanp, Kenny gen pou l al jwe Taba, Taba gen yon klèb yo rele m pou li, m pa konnen l. Oh, by the way, by the way n ap di moun yo, Ron se manadjè Kenny Haiti. Ou mèt tande tout lòt moun ap pale men vrè manadjè a. Men bon, men ni. Son staff. Konprann? Gen nèg, gen nèg, gen nèg, gen nèg, gen nèg se valiz Kenny ap pote. Gen nèg se valiz Kenny ap pote ap di yo manadjè, men vrè manadjè a. M pa site non moun non, men gen anpil nèg nan staff la k ap pote. Son staff. Wi, men, men, men e ou li ye. E ou, si y ap bouk Kenny, e ou pou yo rele. Ok, ou wè le 3, ok, an pran egzanp, Kenny pral jwe Jeremi, e pral jwe Jakmèl 31. Avan Kenny al jwe Jakmèl 31, m fè yon ekip kontak pou m konn sa k ap gen 31. Ki kote l pral jwe, sa k ap genyen, pou kiyès li ye, pou ki bagay. Ok, bon One. Ke sa Carlo fè sa Ayiti? Bon One, bon w pale twòp. Bon m poze w yon kesyon kounye a. Si Kris la ta rele w, oubyen yon bandi Ayiti ta rele w, kontak manadjè Kenny, m tou mete w nan spat la, lè w pa janm konnen yo ka rele w aprè. Epi yo ta mande w pou Kenny. Dat yo ba w pou Kenny, dat yo mande yo vle pou Kenny vin jwe an, dat sa gentan bouk. Ou di nèg la, bon, dat sa gentan bouk wi, n pa gen dat sa available. Misye di w l ap peye w kòb la pou remèt dat la, fò, l ap peye w kòb la pou remèt, fò w vin jwe. Sa w ap fè? Non, sa se yon lòt bagay, pa vre. Li pa ka fè l. Li pa ka fè l? Depi m di l m bouk, non, depi m di l m bouk, m bouk. Kounye a la, se pou di m si gen yon lòt moun, jan m te di a, ki pran Kenny nan men m vin konnen se pou Kris la li, kisa m pral fè? Ok, kisa w ap fè? Si w konnen se pou Kris la. Men m gentan fè kontra, m pa fè kontra avèk Kris, m fè kontra avèk yon pwodiksyon. Li gen non l, se pa avèk Kris m fè l. Ok, e si e Kris la k rele w? Nèg sa yo rele moun yo vle. Se Kris la k rele m pou Kenny? Men ki m ap fè konn se Kris la k ap pale avè m? L ap di w se Kris la? Nèg sa yo pa janm pè moun non. Ou di w e kiyès k ap pale? Si l di w se Kris la k rele w pou l bouk Kenny nan men w. Bon, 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 bon. Si m ap jere biznis pou Kenny ka al jwe Ayiti, paske m konnen si m di l non, yon ki bagay ka rive. Si w ap di l jou sa bizi, m pa yon ki pawòl pou m pa l fè l. E sa sèlman m ka fè. Pa gen yon ka fè non pou Ayiti. E si misye ensiste epi l ba w presyon met sou li? Li pa ka bay presyon. Si l di w, si l di w, si l di w si misye pa vin jwe, atis ou a p ap antre an Ayiti. Non, li p ap di l konsa paske m di l jwe a m vann li deja. Bon, m vann jwe a deja, monchè. M vann jwe a deja. Si m vann jwe a deja, li p ap fè sa. Won, nèg yo ap tande w wi la, Won. Lè li pale avè m, vin wè se li menm m di l m p ap ba li l ki pral gen pwoblèm. Ok. Se m vin di m p ap ba li l ki pral gen pwoblèm. Men Won, nan sitiyasyon sa la a, Maestro, Maestro Arly la rive twouve l nan yon sitiyasyon kote ke fò l fè bandi, fò l fè Christ plezi, e fò l fè fanatik Nu Look yo plezi. Maestro, e pa Christ ap fè plezi. So, biznis lan. Biznis lan. Kounya, Maestro Arly gon, e gon bagay m ap di w toujou, gen moun k ap di nan fowòm nan, yo t ap di, oh pou djaz yo pa al Ayiti, pou djaz yo pa di. Ou wè m ap di sa klè. Lè djaz la fè tout tan sa l pa janm jwe. E vin jwenn, gen desanm li pa ale, pi fò mizisyen yo pral kite djaz la. Men kounya, non, men kounya ban m di w yon ti bagay. Alò, m ap lage la tout pwa, tout ma, tout grenn, pase Maestro Arly la rive tèks mwen la, li di m ke li anba live la. Li di m l anba live la. E mesye yo anba a tou, anba live la tou. Gen 2 nèg anba live la la tou. Yo di m pa site non yo. Nèg la di m pa site non yo papa, talè fè m pa ka desann Ayiti, m p ap site non. Men, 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 men le pèp nou pa egare, nou konn kiyès ki anba live la. Wi, lòm. Lòm nan. Wi. Nèg a tout po, a tout ma, a tout grenn nan. Wi, wi, nou p ap site non. Kounye a, ban m di w yon ti bagay. Nan sitiyasyon kote nou vin twouve n la a, sa k rive New Look, sa k ap pase sou do New Look lan la a, se New Look, malerezman. Men li te ka Klass, li te ka nenpòt djaz k ap desann ann Ayiti la, nou dakò. Yep. Li te ka Kenny tou. Bon, li te ka Kenny, li te ka nenpòt atis solo. Kenny pa jwe Jeremi, m pa konn se pa pou bandi li pa jwe, paske just rele m, m wè lokal la, m negosye son, epi l al jwe. Ok. Men èske w aksepte tou, fò nou pa kont opinyon piblik lan tou ki pou, ki kont pou bal sa fèt? M dakò wi, kounye a se sa m di w. Èske kounye a antanke yon chèf bandi ki rele w pou vin jwe pou li, èske kounye a la al jwe pou bandi sa vle, èske sa vle di ke ou, kòmsi m ta di w pase lajan sa a bandi an pral peye a, tout moun konnen lajan sa a gen dwa se lajan kidnaping, ou konprann, lajan gouvènman kwè dèk, ou konprann sa m vle di w lan, gen anpil moun ki gen dwa estime di kèt si New Look al jwe pou misye sa vle di New Look sipòte Bandi pa egzanp gen anpil moun la a, lè bandi lè bandi rele radyo yo ap pale ansanm avèk jounalis gen anpil moun ki estime di ke jounalis pa ta sipoze ap bay bandi pale nan mikwo. E menm jan an tou, menm moun, menm kouch moun sa yo tou estime ke New Look, kèlkeswa djaz oubyen atis pa ta sipoze al jwe pou on bandi. Men kite m di moun yo on bagay. Yo pral danse, yo pral danse pwogram sa. Kite m di moun yo on bagay, ban m ba moun yo on enfòmasyon ke moun yo gen petèt pa konnen. Gen moun ki gen dwa konnen. Jodi a la m pral site non 2 atis. Men avan m site non atis sa yo, ban m ban m ban m ale nan enposib. Kòm etan do, sa pa twò grav li menm paske senatè Gracia Delva ki ki pase de prezantasyon, misye ki pase nan show a la, konprann, misye te pase, nou konprann, bèl entèvyou bagay sa yo, senatè aya, bon bagay, afè pa m. Senatè an ta ke senatè, enposib te vin jwe pou li, men kòm etan done ou pral di m bon senatè a se yon atis li ye tou a pa anyen. Bon ok, pason, next. Lè w pran le ka de Fantom Barikad Crew, e tout tan Fantom pral jwe pou Krisla, tout tan l pral jwe pou Ti Lapli, tout tan misye nan tout geto nèt, tout tan Fantom, e tout tan Fantom ap jwe pou nèg sa yo, e sesi gratis, m site non, m se Wise, m pran responsabilite m bay bekan sa genlè fwa sa e mwen k ap monte l. Mwen k ap monte bekan sa, bekan sa e mwen k ap monte bekan sa. Konprann mwen? So Fantom Barikad Crew, misye Li toujou al jwe nan tout geto pou nèg sa yo e sesi depi yo rele l gratis. Nou prale pi lwen. Ann pran le ka de Blaze One. Depi nèg sa yo rele Blaze One. Dayè Blaze One, lè w panse Fantom fè geto, Fantom gen dwa sot Miami la a. Kòm kounye a li poko ka vin Miami pou yon bon ti tan. Men Fantom konn desann Miami la a. Se nèg yo ki vin chache l. Li pa al lakay li, se nan geto yo l ale dirèk. M pa konn si w konprann. A yon gwo deklarasyon m ap fè la, e Wajè k ap di l. A yon Wajè k ap di l, m pran responsabilite m. Pase Fantom ka fache, se si m ap bay manti. Èske w konprann? Yeah, m la. E si m ap bay manti, paske jodi a n ap pale a tout pwa, a tout ma, a tout grenn. Sa k fè n ap pale la, se paske pawòl mennen pawòl, konprann? Arly Larivière twouve l nan petren kote l ye an. Fantom konn desann anba a. Li menm dòmi nan geto, e sesi pa nan yon sèl geto. De katye konn ap batay, li sot nan katye sa, li pran lòt katye, li pran nan lòt katye sa, li di mesye sèlman m ap travèse lòt bò a mesye. Li ka tire. Fantom se youn nan nèg blòdè, se youn nan atis. Si leta ayisyen ap fè travay li, yo te ka itilize misye pou pale a bandi wi, paske misye gen kontak tout nèg yo. Sa se 1. Lè Fantom pral jwe, gen lapolis, gen bandi avè l tou wi. Lè l pral jwe. M pa konn si w konprann. Lè Fantom pral jwe yon kote, se kòtèj wi. E pa nenpòt prezidan non. Prezidan Jovenel pa gen machin dèyè l ki lè Fantom pral jwe an Ayiti. Sa se 1. Ann pran le ka de Blaze One. Bon, m ap site non toujou. Lè w pran le ka de Trouble Boy. Trouble Boy se youn nan nèg ki jwe pou plis bandi an Ayiti. Lè w pran le ka de Wendy. Woody Woodboy tou? Wi, Woody Woodboy. Nèg sa yo mèt wè yo gen 2 simo bò kote yo, dèyè yo chaje bandi. Paske bandi sa yo se yo menm ki kon ki gen kontwòl lari a pou nèg yo. M pa konn si w konprann. So jounen jodi a la, etan done mesye konpa yo, yo pa single artist, yo pa twò nan geto a, mesye sa yo plis rete nan yon nivo tou gade nèg konpa yo, nèg kòmsi ki yon ti jan pi wo, e rap la li menm se nan lamas, plis rive sou pèp, plis rive sou geto, yo pran l konsa. Men jounen jodi a la, gen anpil pwogram k ap fèt nan geto lè Fantom, lè Fantom al jwe. Men sof ke, atansyon, diferans ki genyen avèk sa a, avèk pwogram Nu Look la pral jwe a la, Nu Look pral jwe Royal Haitian. On plas ki toujou gen pwogram. Men lè Fantom e Blaze One, lè nèg sa yo al jwe, se nan kè geto a menm, an plen è. Yannick moute sou yon tèt kay, e tèt, e sou yon tèt kay ki sèvi, ki sèvi stage lan, yo mete speaker, yo mete episode son, epi tout, baton. Gratis, moun pa peye rantre. Se diferans sa a ki genyen ant pwogram ke Nu Look pral jwe a la ansanm avèk pwogram lòt mesye yo konn abitye jwe. Men se pa yon bagay kòmsi m ta di w ki fèk ap fèt nan Etchenn la non brother. Jodi a Nu Look pa etone demen CVC Klass, pa etone demen CJVC pral e kòman rele nenpòt lòt djaz. Men jodi an la a fò n dakò. Kesyon, pwen dentèwogasyon k ap poze. Bal la ap fèt. Bal la ap fèt. Nu Look ap touche. Men avèk koze kidnaping sa a, moun vin konnen se Kris la k ap fè bal sa, èske moun p ap pè al nan bal sa pou yo pa kidnape yo? Maestro, se pa premye bal misye fè, li te fè enposib, bal la te plen moun. Menm moun k ap pale yo pral ladan l toujou, jodi a fò nou m ka Non, men yo pa t konnen, yo pa t konnen si se te Kris la, kounye a bagay la pran lari. Bal sa pral fè plis moun toujou. Paske twòp pwomosyon ap fèt pou li, pral si l ap fèt. Bal sa pral fè plis moun? Bon pou li, misye rèd la. Vini, rale pye w, rale pye w, leve pye w, ban m mete w devan, leve pye w, ban m mete w devan mekan nan, rale kò w, w ap frape moun. Ban m di w an klè. Se yon sèl fason pou bal la pa fèt. Pou mwen menm. Arly pral negosye anpil avèk Zagalo ak Krisla. Pou fè Krisla dous, fè l swit. Pou bal sa pa fèt. Si yo rete ak gwo kòlè yo di bal la pa fèt, enben Arly pap al. Arly pap al nan toune a. Toune a pou l kanpe. E si l kanpe toune a, pral gen aprè kanaval, li pap al Ayiti? Gèt. Gade yon pwoblèm. Enben, enben, enben nan ka sa maestro a deja nan avyon. M mete l nan avyon mwen menm. Maestro a deja nan avyon. Men l nan avyon an. Ale sou bisiklèt la. Non. Nan ka sa m di w maestro a. Maestro m tou mete w nan avyon maestro. Ou nan wout pou Ayiti maestro. Non maestro gen bagay de bon. Maestro first class. Non maestro m mete w nan first class. Ou wè la a nan avyon pou kò w. Dèyè w la pa gen moun. Tout chèz dèyè w la vid. Sa w di m la? Wè n ap pale a tout po, a tout ma, a tout grenn wi la. Kounye a, a gen pwoblèm letènèl. Non maestro, non maestro a gen pwoblèm. Ou konn sa m renmen? Ou konn sa m renmen? Gen yon vagabon nan gwoup la k di, jan Arly Larivière zizi pou l al danse pou Kris la. Oh letènèl! Mwen menm, mwen menm mwen di l, mwen menm mwen di l, m ap redi l ankò. Nan moman an la papa m pap baw manti anpil moun ap kondane maestro a wi ann pran ti mizik talè. Tande sa, tande! Woy! Woy! Kote m pran la? Men cho. Woy! Men cho. Letènèl! Wi! M pa konn ki cho w t ap tande avan. E m pa konn ki cho w pral tande aprè. Men lè w branche tout ti vis la, tout po a, tout ma a, tout grenn. Bon. Se sou Mango Mi yo voye wòch. Nou nan ka sa la a. Èske w panse Maestro Arly Larivière dwe piblik la yon eksplikasyon? Èske w panse Arly Larivière, paske m pral di w yon ti bagay, ou konn sa k pral bèl? Antanke manadjè Kenny Haiti, ou konn sa m ap di an. Ou konn sa k pral bèl? Ou konnen lè yon djaz pral jwe yon kote, avan djaz la al jwe, Toujou genyen yon ti videyo pou atis la fè pou l di medam e mesye, m ap nan Royal Haitian, e la, la, la. Kòman w panse videyo sa ta sipoze fèt pou motive piblik lan vin soti vini? Bon, m panse premye bagay pou Arly ta fè avan w fè sa w di a la, se fè yon live. Esplike moun yo diferans ki genyen antre pwomotè, manadjè avèk atis la. Pou l montre ke kote li menm li inosan, se travay li pral travay, se jwe l pral jwe. E sa k rive Arly jodi a la, se menm jan avèk yon nèg ki parèt la jodi a la, yon dilè dwòg oubyen yon nèg ki ba w fè yon djòb, ou pa menm konn kiyès nèg li ye, epi lè w fè l ou rive ou mele. Non maestro Arly vin konnen e Krisla kounye a, li vin konnen. Non, se sa m di w. Li gen dwa pa t konnen men kounye a l konnen Krisla. Se sa m di w, kounye a l konnen. Paske fanatik li yo kounye a l plis lòt moun ki, ban m ba w, Arly ap gen 2 moun ki pral kont li la. W ap fanatik ki krezi pou li, ki nan sa k ap viv Ayiti a la, y ap kont li. Yo pral fache. Lòt moun ki yo tou pral pwofite kounye a moutre se sa l ap fè ak papa. Ke Arly jere sa byen, ke manadjè l la jere sa byen avè l, se fè yon live esplike moun yo ki sa k genyen, e yo menm tou si yo ka pale avèk Krisla, pale avèk Krisla, pou yo ka moutre Krisla ki anje Arly genyen avèk tout biznis Nu Look. Paske gon bagay w ap, Arly gen 2 bagay pou l jere la. Si l pa jwe pou Krisla, li ka nan kouri, si l al jwe pou Krisla, li ka fè yon bann tan la l nan kouri. Avèk Nu Look. Fò l jere tou lè. M pa konn si w konprann mwen byen avè w la. Ok. Pa gon foto ay, pa gon foto maestro ak dwat. Tout foto se sezi. Pa gon foto menm. Gade kòman met ladan pas. Tout foto, pa gon foto brale pou maestro al ak dwat. Tout se foto sezisman. M poko janm sezi konsa. Pa gon foto, tout foto m rale, tout se foto sezi. Men nan machwè. Tout foto m rale la se foto, pa gon foto maestro ak dwat la. Tout foto yo waya waya. Antouka, e, m poko janm sezi konsa. Kounya la a, nou menm antanke medya, ki wòl nou anvè pèp la? E pou pwogram nan? Alavan, yes. Pou pwogram sa a. Mwen menm, pwogram nan nimewo 1, se. Paske m pral ouvè liy nan la a. Paske yo gentan wè nan ki nivo sa pral fèt. Zagalo gen gwo wòl. Antanke li menm ki fè kontra a, se rele Krisla, paske malgre lè nèg la di w li se bandi, li se di se lè li nan, li nan, li nan fèy, li se lè li nan plas li, e pou n ka moutre misye, aprè Arly fin fè pwogram sa pou li, ki valè pwoblèm Arly ka genyen aprè 2, 3 mwa, 4 mwa avèk Nu Look e tout mesye k avè l yo. Paske lè w fin wè grenn pwogram sa, moun Miami, moun New York, kot moun tout kote ap voye moute, e moun ki pa renmen w yo, ni djaz ki anfas ou, pral mete ti piman pa anba san w pa menm wè l, medya ki pa renmen w pral mete piman san w pa menm wè l, ou ka pral fè lòt pwogram, ka gen tire, ka gen dat, moutre nèg yo ki valè bagay ki genyen. Sa se premye bagay pou Zagalo ta fè, e Arly sou liy nan pou Arly fè ti plenyen an ba Chris. Jan bagay la, jan bagay la ye la. Oh, pou l pale avèk Chris. Fè ti plenyen an ba Chris, moutre Chris bon m dakò e li pa dis, li pa dat, se pa pou bandi m ap vin jwe, se akoz de piblik la, fanatik yo m ap jwe, yo di bagay, wi mwen k fè l, e pa mwen k fè l, m pa konn sa m kapab konprann, lè peyi a bon m a bon bagay. Ba l pawòl dous, Chris la gen dwa pa dakò men li kapab konprann. Se moun li ye, aprè show w fin fè pou li a, ki valè pwoblèm ou ka konfwonte avèk tout fanatik, tout moun ki renmen w yo, ou konprann sa m vle di w? Mwen menm papa, mwen menm papa m ap di sa, m ap tou di sa. Wè m lage flayè sa la, m lage flayè sa la. Pou ventyèm anivèsè Nu Look, Nan otèl El Rancho, ap gen Nu Look, Vibe, Rutshelle Guillaume ansanm avèk Oswald. E bal sa m konnen. Krisla pa rele m pou pwomosyon. Ou konprann mwen? Si l rele m pou pwomosyon, m ap pran l wi. Hein? Oh, kòman w leve de men w lan? Enben, Krisla, m leve de men m tou. Ole men. Non, m ole men. Non, m ole men tou. Oh, ou rete, hein? Ou di si l rele w pou pwomosyon? Hein? Oh, se ou k konn si w ap pran l. Oh, se Sela vle di, gade kaka, gade kaka, mesye. Pa gen moun ki epanye nou. Pèsòn pa epanye nou. Kot men gade, ban m pase. Rele kò m ap fout frape nou. Merd. Kòm si la, pa gen moun ki epanye nou. Pa pale twò fò nan show a. Non, m ap efase live sa. M ap efase live sa. Yo ka pran ti bout sa voye ba li. M ap efase live. Merd. Sa vle di, animatè pa epanye, atis pa epanye. Gade tenten, mesye. Epi, Maestro, pou m konklè avè w, Ali bezwen fè yon live. Ali bezwen fè yon live. Pou l eksplike moun yo, se pa li k fè kontra, pale avèk moun yo, fè moun yo konprann ki jan de biznis la ye. Men kote, paske li pa bezwen di anje, sa k pral genyen aprè, si l pa al jwe pou Krisla pa di, si l pa detèmine di l, eksplike biznis lan. Men jodi a fò m di n tou, gen yon ekip moun k ap fè yon ekip bagay, tou pwofite, moun ki pa renmen Ali, moun ki renmen Ali, tou pwofite fè bagay yo. Bon! Ou konn men sa n pral fè la. M pa konn si w gen tan si w pral ale. La voix du peuple c'est la voix de Dieu. Ann ouvè liy nan. Medam e mesye, tout ti vis, a tout po, a tout ma, a tout grenn, ban m met nimewo telefòn nan pou nou, ban m penn nimewo telefòn nan pou nou anba live la, 561 891 81, pa de pwoblèm, m fèk pè la. Piga misye rele m non, anpil moun pral kyèt, ou kwè l ta rele live, e gade pwoblèm, ooh, ok, bon, pa gen pwoblèm non, e 561 891 8190 ooh Krisla! Mwen menm, mwen menm, mwen menm, mwen menm m di sa mwen menm, m gen kontak Jezi Kris. M pa oblije pase pa Sent Antwàn. Mwen mande Krisla. E, e, penn, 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 penn nimewo a pou nou, pou, pou nou wonn. Ki nimewo? E, nimewo tele, nimewo telefòn show a, 561 891 8190. Bon, nimewo a konn penn byen pwòp, kounya mwen, kounya men l sou stil. Ok. Ok. E, mezanmi nou mèt kòmanse rele 561 891 81 90, m pa konn sa k pase non, nimewo a konn penn byen pwòp wi la, men, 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 men l pa vle ale non. Ok, bon, pou yon rezon ou lòt, nimewo a pa vle ale. Bon, l sou stil, n ap fè yon lòt bagay. Ok, 561 891 81 90, moun ki abitye rele show a, ban m gade mwen, m pa gen nimewo a nan salon. Ban m eseye penn li anba live la. Moun ki gen nimewo show a, mezanmi, penn li pou nou, penn li pou nou. Penn nimewo show a pou nou. Bon, m gon zanmi k rele la. Ok, ou pral ale? Ok, ban m pran de twa moun ansanm avèk ou. Paske isit la nou menm, lè n pale, nou pale a tout po, nou pale a tout po, a tout ma, a tout grenn. Ban m yon segond, ban m yon segond, ban m mete yon moun nan lè la. Ban m fè yon mannigèt la, m mete yon moun nan lè. E, zanmi, ban m yon segond. Zanmi, zanmi ki rele a, e, 35 15, ban m yon segond. 35 15, ban m yon segond. Èske Nu Look dwe jwe? Ou dimwens Nu Look pa sipoze jwe? Wi, non, ann fè sa rapid. Alo, bonswa. Alo, bonswa. Tout ti vis ou nan lè. Agèl Wasner. Anfòm blòdè. Èske Nu Look dwe jwe bal sa oubyen pa jwe pou Krisla? Wi ou non? Ann fè sa rapid. Baz, Nu Look, Nu Look pa dwe jwe bal sa paske Nu Look se djaz ki pi diferan ou mèt di. Paske ou sot fon konparezon talè a la, Nu Look ansanm avèk nèg rap yo, yo pa menm. Paske nèg rap yo w ap tou wè e nan geto yo soti, w ap wè klass, Nu Look, djaz sa yo se djaz m mèt di w ki sivilize yo ye. Gen kontra nèg sa yo pa dwe pran. Anben dakò, n ap pran lòt zanmi. Mèsi zanmi. Mezanmi, ann fè l, ann fè l rapid. Èske Nu Look dwe jwe pou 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 bandi Krisla oubyen Nu Look pa dwe jwe? La voix du peuple c'est la voix de Dieu. Alo bonswa tout ti vis ou nan lè. Bonswa kouman nou ye? Bonswa brother, m tande w on ti jan waya waya, banm volim. Alo bonswa. Bon, mwen kontan. M tande w ba wi brother, m pa konn kote w ap pase but m tande w trè ba. Mwen kontan tande show a, mwen kontan gade show a tou. Men lesansyèl ke pou Nu Look ka jwe pou Kris an Ayiti, m kwè se pi gran dezòd ki kapab genyen lan lan entènasyonal. Donk mwen pa dakò, m pap janm dakò ditou, paske m ap travay nan medya. Nan ki medya? Reprezante tèt ou, nan ki medya w ye? Mwen fè le sur le pouvoir de l'amour avec Delta Stereo nan New York. Respè pou tout moun New York, Delta Stereo, respè pou nou. Donk m kwè ke se sa k ka fèt la, donk mwen pa dakò e m pap janm dakò. Anben ok, mèsi anpil, mèsi anpil. N ap pran lòt zanmi. Alo bonswa, tout ti vis ou nan lè. Èske Nu Look dwe jwe bal sa oubyen pa jwe l? Letènèl. Pandan n ap di n pa dakò a tou, fò n di, bagay la p ap fasil pou Nu Look tou non. Alo bonswa. Wazel. Wi alo. Mwen menm, m respekte opinyon maestro a, m pa ka di kisa pou l fè se djaz li. Men, m panse, eskize m, mwen pa rekonèt eleman ki nan show a. Mwen m renmen lè nèg vin nan show wap bay wap pale a nèg la pou nèg la pale a granmoun. M pa renmen moun wap pale pou wap defann moun nan akote wap pale pou wap defann moun nan. Moun pa ka pale pou moun, moun nan ka pale pou tèt li, Ali la l ka defann tèt li. Misye ap pale pou Ali epi lap defann Ali ankò. L ap pale pou Arly, l ap defann Arly? Misye lach anpil. Misye lach, non, men fò respekte opinyon nèg la tou. Ou tande Ron? Ron, èske w ap tande? Wi, m respekte l, men mwen, mwen. Ron, ou tande misye? Mwen, m gen dwa, m gen dwa pou m di w sa tou. Ok. M respekte opinyon l. Ok. Ann fè sa rapid. Men tou li lach. Ban m di w yon bagay, tande Wayzè. On nèg kon Arly Larivière pral jwe yon bal, Zagalo rele Arly Larivière, li di w, ou kon bal pral jwe tèl kote. Depi anvan Arly deplase, Arly gentan konn pou ki moun bal la ye. Pa bay tèt ou manti. Bon, m dakò la. Sa a m dakò. Li gentan pa t konnen lè booking nan t ap fèt, men aprè l ap vin konnen. Y ap konnen. E si l pa t konnen, aktyèlman la l konnen. L ap mande pou ki moun bal la ye. Ok. Arly Larivière ap gentan konnen lontan. Ok. Epi fò m di nou sa mesye. Ann fè sa rapid, ann fè sa rapid. Mesye yo pa di se vre. Mesye ki pran yo, voye a, yo pa moun sa vre. Paske si yo te moun sa. Ron, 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 bese volim ou an, Ron, li soti. Si yo te moun nou pran yo, fason nou pran yo a, nèg yo se moun yo ye menm jan avèk tout moun. Anben ok, m dakò. Wazè, Wazè, on minit, on minit, ban m fè yon ti kòb sou misye. Ok. Depi yon moun di yo fè yon bagay yo pa fè l, y ap touye moun nan. Ron ap fè yon motion pou ou. Ron ap fè yon motion pou ou. Mwen kont Arly Larivière mwen menm. Ou kont Arly pou l jwe bal la? Mwen kont li monchè, paske moun Arly a se piblik la k fè l moun sa a. Anben ok. Li pa plis pase moun sa yo. Anben ok, pa gen pwoblèm. Bon, sa mande pou m pran nonb de vot wi ki pa dakò. Ok. Wazè, on minit. Fò misye, ou la? E m la wi, ann pale. E talè zanmi, zanmi talè. Ann pale. Fò misye tande wi, mwen di, èske se Krisla ki te rele Zagalo? Si se pa Krisla ki rele l, Zagalo pa konn si se Krisla ki pral fè pwogram nan avè l. Ou pa konprann? Fò misye tande m di sa. Si se yon lòt moun ki te rele Krisla di rele pou mwen, paske nèg yo gen dwa pa fè l avè m, fè sa pou mwen. Menm lè Zagalo rele Arly pou pwogram nan, Arly pa konn gen moun ki ap fè l. Kounye a li konnen. Anben ok, ann pran lòt moun. Alo bonswa. Ok, ann pran zanmi. Alo bonswa, tout TV sou nan lè. Alo bonswa, alo. Alo, wi alo bonswa, ann pale blòdè. Wazè, bal la pa ka jwe monchè. Si Arly al jwe pou Krisla, li kraze peyi a tou monchè. Si Arly al jwe pou Krisla, li kraze peyi a? Li kraze peyi a tou, pa ka gon enstitisyon pou al jwe pou yon bandi monchè. Sa pa ka fèt monchè. Oh, kèt. Ou tande pwoblèm. Sa pa janm mache. Men pwoblèm. Fizikman map di Arly sa, map di w kraze, ou kraze peyi a tou. Talè, maestro a branche show a wi, nou konnen ke maestro a branche show a. Mwen menm map klè avè nou, maestro a branche show a. Ou la? Alo? Li pa dakò. Kòman? Kòman? Se pou l branche l menm pou l tande tout moun pa dakò sa a. Si te Zagalo k mete l an fas lè l pa dakò kounya, bon m di nou yon ti bagay. Lè maestro a pa dakò a, èske kounya la konsekans yo, nou èske nou anvizaje konsekans si l di l pa dakò a? Gen konsekans. Wè gen konsekans ladan paske maestro a pa Ayiti, ou pa konn sa k ka rive. Li gen konsekans ladan. Epi nou, nou. Li gen gwo konsekans ladan men pito pèdi yon piblik Sa ke wè ou chache ok sou di ak ane a m pap desann, map rete map fèmen tout gig mwen yo m pap desann, m pap jwe pou bandi. Ah la la pa yon kesyon de piblik non se yon kesyon de vi wi brother, se yon kesyon de lavi. Epi se sa map di w la, e sa map di w la, pa desann se vi l an je. Ane a ou ka di w pap desann, ou pap desann paske w pap jwe pou bandi. Anben ok, nap pran lòt zanmi, mèsi brother pam. Poko gon moun.